Ankò lavi, e foutbòl menm se toujou konsa, se 3 rezilta. Ou kapab fè yon viktwa, ou kapab fè yon nil, konsa kapab gen yon defèt. Se vre, nan ka pa nou an li diferan. Jwe yon konpetisyon sou 4 match, ou ka imajine ou tèmine avèk yon grenn pwen. Donk, se a rezon pou gen dezolasyon, men ke nou konsidere sakrifis dirijan ap fè. Epi foutbòl la, se triyonf de Liancourt, donk se Liancourt nou te sòti al antrene, mennen jwè yo vini tou sa. E se avèk sa nou jwenn, malgre tout minimòm sakrifis ke nou kapab fè, donk nou wè tout sa nou fè, nou tante, nou pa rive jwenn rezilta. Donk se konsa nou tèmine aprè 4 match a yon grenn pwen. Donk se ankò lavi, m panse ke sa nou dwe tire de leson de yo menm. E pou ke nou kapab korije, se lavi foutbòl. Ou di nou ke se Liancourt nou antrene. Fè yon ti pale nou de zòn nan, de preparasyon ekip lan, kòman moun yo ye, kòman yo wè ekip lan pandan chanpyona a. Bon, fò m di w onètman, tout moun Lyankou te kwè ke retounen o Lyankou, triyonf te ka favorize pou retounen Lyankou. E se l'une des raisons ki fè ke nou te opte ke pou nou te jwe Lyankou. Men federasyon an, sitou avèk komisyon abit yo tou, ki pa aksepte sa paske zòn nan poko safe pou yo menm. Men ilèvrè ke nou menm, chak maten, nou gen plis ke yon dizèn de jwè Senmak. E se ansyen jwè Triyonf, nouvo tou, ki pral antrene Lyankou chak maten. Nou mennen yo al antrene sou machin e nou vini avèk yo. San konte de lòt jwè k Lyankou yo tou. Donk, si zòn nan pa t bon, nou menm nou pa ta prale chak jou pou nou vin chak jou. Donk, federasyon an pa aksepte, nou dakò pou nou jwe isi. Donk, gen de ti avantaj ke nou pa jwenn isi. Dabò, sipò piblik lan nou pa jwenn li. E lòt bagay ankò, zòn nan pou mwen menm pa gen anyen. E genyen swa mesye otodefans yo. E gen lapolis tou ki nan wout lan. Donk li difisil pou ke gon bagay ki fèt. Dayè nou wè nou genyen depi mwa desanm. Donk wout lan li toujou rete safe. Petèt ke on moun nan enpridans ou nan sizè nan senkè di maten ou pase, ou viktim, sa se on lòt bagay. Men depi l fè de uitè, donk pa janm gen anyen de grav ki pase sou wout lan. Donk ekip lan se la l stab, okontrè gen jwè Senmak nou fème menm. Donk gen plizyè match la nou fèmen jwè nou fè ret Lyankou. Se lè n ap vini, vini ansanm avèk yo. Donk, preparasyon pa t fasil. Dayè, lè w gen yon ansanm de jwè ki soti de dorizon diferan, ou ka imajine w pou prepare yo. Donk, se pa t yon mens afè. Men kanmenm, pyèt ke nou te jwenn nan federasyon bay la pa ka fè grann choz. Men nou te oblije reziye nou avèk sa. Donk, nou renmen foutbòl, nou vle fè foutbòl. Men pa gen envestisman, pa gen sponsò, donk pa gen grann choz. Se paske n gen lanmou pou jwèt lan ki fè n fè l. Donk, men sa ka rive ke nou menm kòm dirijan, nou ka di se gran pèdan pou nou. Satisfaksyon ke n te kapab jwenn, se te rezilta ekip lan te kapab fè. Men an tèm de depans, donk se de bagay ki vrèman enòm. E mwen konnen Triomphe te gon fan club ki t ap travay, ki te toujou kanpe nan do ekip Triomphe de Liancourt lan. Men aprè tout sa w di la, èske se pa an rezon de pwoblèm ensekirite ki gen nan zòn nan ki koz? Efektivman, jodi a gen de moun ki Okap, gen moun ki Mirebalais, gen moun tout vè, gen moun ki Gonayiv, gen moun ki Senmak. Fan club lan fann e gen yon bòn pati ladann tou ki al Etazini tou. Donk, gen anpil ladan yo k ap swiv la, ki live lan, m pa vle di gen anpil kòmantè, yo pa nan po yo. E douzyèm òm nan, li ekstrèmeman enpòtan pou nou. Ò, jodi a nou pa genyen l. Donk, se youn nan rezon. Si nou te jwe Lyankou, m ba w garanti, gen de lejè avantaj ke nou t ap genyen. Nou antrene nan Pak Christian Dasson oubyen? Pak Mercedes Deluche ke nou antrene e nou vin jwe la. E se de bagay diferan. Donk, se yon tè bati konsa ou antrene epi pou vin jwe la. Donk, se yon gwo eksperyans ke li ye. Donk, nou felisite staff teknik lan kanmenm, jwè yo tou kanmenm. Sa nou t ap atann nan, nou pa jwenn li. Men m panse ke se a rekòmanse. Donk, se ankò la vie du foot. E ki deal nou gen ansanm avèk coach la? Bon, nou te gen avèk coach la, nou te ba l filozofi ekip lan, objektif ekip lan. Malerezman, li pase ot ke sa. Donk, nou kwè ke pou nou menm, jwe konpetisyon an avèk yon grenn pwen sou 4 match ke yo jwe, sa vle di yon bagay pou ou. Se yon echèk katastwofik. Se yon bilan katastwofik. Sou 4 match, yon grenn pwen. Ou ka imajine sa yo. Donk, se vre nou te fè bòn figi nan Koup Mond Efwa, men sa se te presezon. Donk, nou konsidere li pa t yon chanpyona ofisyèl. Men vini la, se de bagay diferan. Donk, mwen menm, pèsonèlman, kòm sekretè jeneral, mwen m pa satisfè ditou de rezilta yo. Se vre, gen de bagay nou ankò an Ayiti, gen bagay ke kotchè nou ka di ke nou p ap mete a la dispozisyon nou. Men sa, esansyèlman, nou te fè yo. Donk, sa n t ap atann sou tèren an, nou pa jwenn li. E mwen menm, onètman, m pa ba n manti, mwen menm mwen pa satisfè de rezilta yo ditou. Pa satisfè de rezilta coach la vle di kisa kounye a? Bon, li pral rete avèk nou menm dirijan yo. Li pral rete avèk nou menm dirijan yo pou nou wè. Si nou te gen yon deal avèk coach lan, nou te di l nou te pran jodi an, te fè play-off deja. Nou vle ale odela de play-off. Men jodi a nou pa menm rive ladan l. Sa vle di yon bagay. Menm coach la li menm ap gentan konnen tou li menm tou. Donk finalman men se te objektif sa m te genyen, m pa atenn li. Donk finalman dirijan yo ka fè nenpòt chwa. Dirijan yo ka pran nenpòt desizyon. Men, onètman, nou menm kòm medya, nou menm nou wè l. An nou menm tou nou gen pwòp analiz pa nou. Nou gen pwòp refleksyon pa nou, nou ka wè kèk bagay tou. Donk se yon fyasko total pou Triomphe. E se youn nan pi gwo desepsyon ke nou kapab pran nan chanpyona sa. Mesaj la pou n fini. Bon, m ap di fanatik Triomphe yo, rete konfyan avèk ekip nou. M panse ke li mande ke jodi a fòk gen la relève. Donk fòk nou fè yon tranzisyon anndan ekip la. E m kwè ke nou pral rive nan faz sa a pou gen yon tranzisyon k fèt anndan ekip la. Paske gen nèg la ki gen 10 an, ki gen 12 an k ap jwe. Donk jodi a fò n fè plas avèk la jenès. Donk ou ka imajine w gen de ti jèn ki antre la ou wè ke yo trè pèfòman. Men yo pa t ba yo chans pou yo te jwe. Men jodi a fò n reprepare ekip la, fò n repanse bagay yon lòt jan pou n bay chans avèk la jenès pou n gen yon lòt Triomphe. Dayè Triomphe pa konn jwe konsa. Jodi a, donk se tout moun ki desu de Triomphe sa y ap gade a la. Mèsi. Donk pa dekouraje fanatik yo. M panse ke nou pral prepare nou davantaj pou ke yon lòt konpetisyon pou ke nou kapab fè pi bòn figi pou nou. Mèsi. Alò se mwen pou ta remèsye. Rendez-vous 609, servir d'abord le pays.